bonswa avèk tout zanmi m yo. Mwen kontan pou ke mwen pase pou m pote kèk ti konsèy pou nou. Dabitid, nou kwè ke ou t ap tann nou avèk konsèy sa yo. Jodi a mwen vle rakonte nou e fè nou eseye reflechi ansanm avè m sou yon tèm ki vrèman enpòtan, ki se lajan. E m ap di nou, nan mond sa pa gen moun ki p ap chache lajan, pa gen moun ki pa nan nesesite lajan, lajan se yon bagay ki trè enpòtan. Men anpil fwa, lajan domine nou. E m vle fè nou wè les méfaits et les bienfaits de l'argent. Men m ap plis chita sou méfaits de l'argent. Nou konnen se ak lajan pou yon moun achte yon bèl machin, pou gen yon bèl kay, e se atravè lajan ou kapab vizite bèl peyi, pou konn yon seri de gwo bagay, pou gen yon seri de bèl fòtin. E lè w gen lajan, ou abiye fre, ou met bèl pafen, pafen ki chè, konprann, ou fre, ou bòzò, tout sa w mete fè w byen. Se pa move. Men èske ou pa imajine lajan fè w gen pwoblèm avèk frè w? Lajan divize manman ak pitit. Lajan fè w pa respekte manman w, ou pa tande konsèy li ankò paske w gen kòb. Se moun ki gen kòb, se yo k domine. Lajan fè w vin malelve, lajan fè w awogan. Lajan fè ou pa menm pote atansyon avèk menm pwofesè ki te fòme w. Lajan fè piske w gen lajan, ou gen bèl machin w ap vire. Ou wè pwofesè w, ou pa menm gen yon estim pou li, ou bliye se li ki te moutre w konn pale, ou bliye se li ki te moutre w kenbe lakrè, ou bliye jodi a si w kapab kanpe nan sosyete, se yon pwofesè ki petèt pa gen yon bèl machin, ki pa gen yon bèl motosiklèt, se sou zo bekàn li petèt ye. Paske peyi nou, ou pa wè se lajan tou ki koz nou pa gen yon politisyen serye, tout se magouyè, tout se tizè lajan, tout se moun ki plis sansib pou lajan ke pèp. Nou pa gen yon palmantè ki kòmsi sousye de pèp, se sou lajan yo konte. Jodi an, ou ka imajine w, manda palmantè yo bout, yo pa deside kite palman an. Donk se tout se lajan ou vin wè se pa pèp y ap defann. Kounye a fòk nou kòmanse kale je nou. Fòk nou kòmanse kontwole emosyon nou, kontwole kisa lajan ka fè nou fè. Donk lajan fè moun ou leve menm jan, ou menm kote avèk li, nou te ansanm, nou te nan yon kominote ansanm, nou te lekòl ansanm, ou pa ba yo valè, ou pa ba yo estim. Lajan fè zanmi pa kominike avèk zanmi. Nèg la si l pa t ko gen aksè ak lajan, tout zanmi l te enpòtan pou li. Jodi a l gen kòb, jodi a l gen aksè a kòb, li pa vle wè pyès zanmi, li pa vle wè pyès moun. E se menm lajan tou k fè menm zanmi l pa vle wè l. Lajan fè menm fanmi l ap chèche tiye l. Donk fò nou kòmanse kontwole emosyon nou. Poukisa lè yon moun gen kòb, ou oblije gen pwoblèm avè l? Poukisa lè yon moun kite yon etap ke l te ye, li oblije enmi w? Non! Se paske w bay lajan plis valè pase moun. Jodi a nou bezwen pran dè mezi de prekosyon pou nou jere tèt nou, pou nou jere emosyon nou, kontwole tèt nou pou nou konnen nou gen plis enpòtans ke lajan. Jodi a se lajan k fè fidèl, anpil fidèl pa respekte pastè yo. Jodi a se lajan k fè jodi a pyès moun pa ka bay moun konsèy. Se lajan k fè gen anpil moun ki te konn al legliz ki pa al ankò. Donk m ta swete ke nou pran prekosyon pou nou konnen lajan pa ka mennen nou tout kote. Se lè w wè pandan w gen lajan epi w malad, manman w ke w pa t janm tande a se li k vin rete avè w lopital la wi. Se zanmi w ke w te imilye a malgre w gen lajan, lè w fè aksidan se li k ap vin wè w lopital la. Se moun ke w pa t bay enpòtans yo. Èske lajan ka mennen w lopital? Èske lajan ka fè tout yon seri? Lajan ka achte medikaman, men li pa kapab ba w gerizon. Donk, kontwole emosyon nou, kontwole nivo de kipidite nou. M kwè alèd de sa, l ap itil nou, l ap fè nou bay moun enpòtans, l ap fè nou bay moun valè. Nou p ap bay lajan plis valè pase moun.